di Papa Bondye mèsi paske l ba nou lavi. San Papa Bondye, mwen menm avè w nou pa konn kote n t ap ye. Ebyen, Mora Junior Etienne di w mèsi e l salye w epi l di w welcome sou chanèl sinema a. Chanèl sa, li kreye pou l ba w plezi a gogo. Men pa bliye, pa kenbe plezi a pou kò w. Lè w kenbe l pou kò w, m rele w egoyis. Pa fè egoyis, pataje. Kounya la, enskri, subscribe. Fè lòt yo konnen, konsa pou nou ede m agrandi chanèl la. Kòman nou ye mezanmi, èske nou anfòm? Ah, gras a Dye, m konnen kounya nou kontan, paske gen moun ki di m twòp jou pase. On jou pa semèn nan twò piti. Men pa bliye, si w pa ede m grandi chanèl la, ebyen nou, bagay yo pap monte jan w ta vle a. Donk, mwen swete ke pou nou menm, pou nou youn di lòt, pou nou di yo enskri sou chanèl Mora Junior Etienne nan, chanèl sinema. Bon, ebyen, m ap tou anonse nou ke pou fèt manman k ap samdi 27 me ane sa, ebyen nan RC Caribbean Restaurant ki nan Boynton Beach and Congress, nou pral fete manman grandyozman. E ou konn kijan n ap fete l? N ap fete l avèk maswife. Ou wè maswife sa w ap gade la? M si sèten w ta renmen wè film nan. Nou te fè maswife pa epizòd e nou te fè maswife film. Ebyen ou menm ki ta renmen wè tout bagay yo de A a Z, paske kounya la e nan mwatye nou ye. Vini non, vin mennen manman nou samdi k ap 27 me pou nou vin chante. Ou wè gen youn nan aktris mwen yo ki rele Queen Omaya. Mezanmi pitit la konn chante, pa de chante non. Li pral chante pou tout manman samdi 27 me nan RC Caribbean Restaurant ki nan Boynton Beach and Congress Avenue nan Boynton Beach. Ebyen se mwen menm, staff Maswife a avèk DJ Adjimix. Nou sonje DJ Adjimix se DJ ki toujou ap Blondedy Ferdinand. Ebyen misye pral lage konpa pou fè kè manman kontan. So pa bliye non, samdi 27 me, epi plas yo limite. M kwè ke tikè senp se 25 dola, epi tikè ki spesyal la, kote w pral chita sou ti tab ou, y ap pot ti manje ba ou a manman w, se 60 dola. Rele 561 503 0035 pou w kapab rezève tikè w, pou w kapab chita kot manman w, pou nou fete manman, epi pou w bay kè kontan. Bon, jodi a, se Maswife 1, epizòd 4. Ayayay. M oblije di nou sa, paske sa k pral genyen se tèt chaje. M pa vle di nou twòp, men pa bliye, si se pa t Tap Tap Send, ou pa t ap kapab wè show sa sou chanèl Mora Junior Etienne nan. Tap Tap Send, depi w gen afè transfè, se fè l nan Tap Tap Send. Pa gen lòt ankò. Epi n ap salye Haiti Biographie, Kit Kat, ki la, k ap fè bon travay avèk nou, se youn nan sponsò nou yo. Epi RC Caribbean Restaurant, se youn nan sponsò nou yo. Sans oublier Taxfit, Caroline Fanfan. Depi se zafè taks, rele Caroline Fanfan, w ap jwenn li sou tout rezo sosyo. Bon, m p ap pale twòp, paske m konnen ke ou pare w, ou kapab al gade Maswife 1, epizòd 4. Amize nou byen, men pa bliye non, pataje l, fè l kounya, fè tout lòt moun yo konnen sa. Epi tou, gon lòt bagay ankò, ou wè sou chanèl sa, gon pakèt lòt bagay. Èske w konnen sou chanèl sa, gon seri ke m te fè k rele Mawozo? W ap jwenn li, fouye sou chanèl la pou w kapab wè l epi pataje yo. Gen anpil bèl bagay pou nou pa bliye. Tafa Soleil fèk sòti yon albòm, tcheke l pou w wè. M pral vole, èske w pare? Maswife 1, epizòd 4. Enjoy, pataje. Ale! Chak dimans sou chanèl sa Mora Junior Etienne sinema a gogo epi pa bliye enskri kounya abòne subscribe poun kapab fè drapo sinema a monte pi wo chak dimanch 6 è PM sou chanèl sa Mora Junior Etienne pou vin dodomeya nan sinema. Mwen ak ou n fèt nan menm fanmi. Tou piti ansanm nou grandi. Te panse lanmou n pa t ap janm fini. Reyalize ke m te nan manti. Pou lòbèy ak byen materyèl. Ou la bay vye bagatèl. Ou gentan swete m t al nan syèl san lè m poko rive. Yeah, ma monte, ma monte, oh. Bann Garanti se youn nan, kapab di, ra konpayi kote moun pa pèdi lajan. Ou wè lè w envesti nan konpayi sa a, lajan w lan garanti. An dotre tèm, nou lib pou nou envesti kantite amount of money you have in this company. Mwen gen direktè dè operasyon an ki li menm li pral ba nou an detay dè enfòmasyon relativ a vos envestisman. Hello, how are you guys doing? Okay. Doing good. How you guys doing? We are good. We are doing good. Yeah, good. All right, I'm so excited to have you guys here. This is a lifetime opportunity, so please don't miss it. So, se sa k fè nou vin la, men sè di ke nou bezwen gen garanti ke nou p ap pèdi lajan nou, paske mwen menm pèsonèlman m fè eksperyans ki pa sòti twò kòrèk pou mwen. Bon, so far nou ka ba w garanti ke ou p ap pèdi lajan, paske nou poko gen moun ki pèdi lajan. Donk nou pa konnen ou menm, m pa kwè se ou menm ki pral premye. Donk nou la, n ap travay, n ap fè lajan ansanm, vin avèk nou pou nou travay ansanm. Sa k pase, m santi w pa alèz, ou gen kesyon toujou, kòman n ka ede w pou w fè pati de fanmi sa a? You could spend, that was good. Why you don't like to be spent? I'm still thinking about it. What about if the company go into bankruptcy? Hold on, hold on. Konpayi pa nou an, pa gen kesyon de bankruptcy w ap pale la. Non, nou p ap bankrupt. Paske tout moun jwenn kòb yo. 1. Dezyèmman, si pa malè ta gen yon bagay konsa, ebyen m garanti ou Leta federal li andose tout envestisman ki gen nan konpayi an. Pa konsekan, il n'y a pas lieu d'avoir peur. Kòm sa n ap jwenn tout enfòmasyon kote pou nou wire kòb yo e remèt mesye a sa. Ok. Antouka, e lè w prè, w a fè m konnen. It sounds good to me. Ok, m ok, m ap envesti. M ap mache avè nou, mesye. I'll think about it. Thank you. Okay. Bon. It was a pleasure. Guys. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Hey, babe. Oof, I know what you like. Oh, smell good? Yeah, I know. You don't miss me? What are you talking about? M tèlman miss ou cheri, pa miss ou sèlman, m doktè w. Come, come, come. Ou menm sa. Ou menm sa. Come. M panse ou ta pral galope m tankou cheval la. No. I want you to be in my life. M vle pou w nan vi m tankou yon bon madanm pou mwen. M nan vi w deja. Ou jis pa pran m oserye. Konsa w di l? Yes, I'm sure. Antouka. M te miss ti bab yo. Men ou konnen mwen menm, w ap rele m Toma. M pa konnen kote ou jwenn non sa a. Wi, m Toma tou, men vrè non m se Loupo. Loupo a. Loupo. Loupo a menm. Non, se Toma m konnen. Non, Loupo se yon gason vanyan. Kòman sa? Relax. Relax, baby. Loupo. Yeah. Yeah. I'm hot. Loupo. You hot? Yeah. Ebyen si w hot, m ka rafrechi w. Ki moun sa k ap rele la? Pa enkyete w. No, I need to know. Relax, ban m gade pou m bagay. Alo? Yeah. M nan travay. Bon, ou konnen lè m nan travay m pa ka pale, m di w sa deja. Kite m fè travay mwen. Who is calling? Yeah, bòs mwen k ap pale. Yeah. Bon, ou konnen, antouka, ban m rele w back pita, ok? Rachel, ban m rele w back pita. Bòs mwen ap pale avèk mwen, nou nan meeting, ok? Yeah. M di yon bagay serye. What? Who you was talking to? My boss, ou konnen travay mwen cheri. Boss. Non, travay mwen enpòtan. Epi tou. Travay. Ou toujou ap pale de travay. Ou kwè m kwè w? Moun sa tou, si m pa di se nan travay mwen ye, l t ap kenbe m la nan pakèt pawòl wi. Ki moun li ye? M ta renmen konnen. Ou panse moun sa enpòtan? Si l te enpòtan. Si l pa t enpòtan, Si l te enpòtan, ou panse ou pa t ap pick up telefòn nan cheri. Ou panse la m t ap avè w? Otan w rize. M pa ba w manti. Ou cho? Non, si m te cho, èkondisyone a byen high la. Èske w si sa? Wi, m si. Wi. Mwen depi lè m wè w la m santi e viv m ap viv cheri. Oh, e pa pase m cheri, e pa pase m. Pase m te gon madanm la, se maltrete l t ap maltrete m. Ni mwen menm tou cheri, nèg sa se touye l t ap touye l t ap fini l t ap fini avè m. Fanm sa mete m deyò, men kounya ou Bon gade kounya gad jan m ap viv avè w cheri. Waw chouchou. Ou p ap kite m non cheri. Non nou pa ka kite cheri. M fè eksperyans lavi ou fè eksperyans lavi cheri. Nou pa ka nan kite lòt. Ok. M konnen m renmen w chouchou. M renmen w tou wi. Alright cheri. Ok. Alright chou. Madanm ou renmen w. M renmen w anpil chouchou. Ou konnen sa. Ok. E kisa n ap pare pou fiti la menm bebe? Ah bon m gentan wè jan n ap viv byen. E n ap rive lwen wi cheri. Oh yeah. Konbyen timoun ou bezwen? Ah m bezwen anpil an pakèt cheri. Ou konprann mwen? I got you baby. Yes. Mwah! I got you. Mawou got you. Ok. Zazou got you. Alright. Alright baby. Ok. Sa. Oh, aye Joe. Joe. Sa k pase Biasou? Ah, pa nou. Oh, men Joe, sa k fè w ateri sou mwen tankou chwal, hein, ki nan moulen? Ah, Biasou, jan w ap di m w ap byen pase a, pou m pa vin chèche wè ki dyaman k tonbe nan men w la a? Kote l, kote l, kote l, Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Zye w se zye krizokal. Ah, pa vin ranse la a, monchè Biasou. Non, zye w se zye krizokal, m pa vle w detenn sou dyaman m nan. Ale monchè, la montre m dyaman an. M pa zanmi m ou ye? Ou twò prese. Twò prese, papa. Chita. Mèsi zanmi. Ah. Kote l? Kote l? Ah, monchè. Kounya, pa di m ou pral kite m nan vye vi selibatè m nan non. Joe, e zanmi m ou ye, pa vre? Ou chita ap ranse, hein? Chita ap ranse, pa chita, se pou chèche. Ok, ou wè mwen menm? Mwen m sove. M jwenn sa m t ap chèche a. Se jou m ap konte, m al fè deklarasyon. Deklarasyon maryaj. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, bèl madmwazèl. Se dyaman an? Anfòm se rans depi m wè w la a m anfòm. Bon e kounya l anfòm, mwen menm depi m fin wè bèl kreyati Bondye fè a 17 pla men an, Djo, m plis ke 100 000 òm. Au revoir, monsieur. Djodigo chérie, mesye Djodigo. Antouka, Biasou m nan chanm nan. Si w bezwen mwen rele m. Sanpwoblèm. Bye bye. Bye. Joy. Non. Ay, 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 papa. Ok, dakò. Osi, Joe, lè m di w sa, papa, gade se jou m jwenn ti manje m alè. Ou gen bagay. Bon, Joe, m pa di ke m mete w deyò. Oh non. Men ou konnen, jan w parèt la, se rele l ap rele m wi. M pa ka rete non. So, m pa di m mete w deyò. Donk, pito w ale wi, n a gentan pale. Yasou, e zanmi nou ye. Ou ka mete m kèk kote la pou m pran yon ti son, m a tande kòman li pral chante. Si se soprano oubyen alto l pral fè. Fò m ta tande son sa yo. Paske m konnen l pral chante. Hey! Malerezman pou ou, atis sa se yon atis, se yon atis solo. Han? An atis solo? Ki solo w ap pale la? Solo mio. Ebyen, mwen pa janm byen avèk nèg vre. Ah, monchè, n a gentan. M anfòm. Ben wi, tout bagay ok wi. E vre? M konnen l t ap enjoy. M konnen l renmen sa, ou konnen m ou te deja di. Abi, gon moun nan pòt la, m ap rele w ankò tande. Well, hello there. Hey, kijan w fè konn kay mwen? Oh, men mezanmi. Toma. M sezi wi, kiyès ki bon vant mennen w la a? Kijan w fè konn kote m rete? M chèche. Ou chèche? M jwenn. Byen kontan wè w wi. Can I come in? Yes, come in. I appreciate it. Oh my God. Aswè a m anvi chante, m anvi chante pou ou. Sa w gen kè w kontan konsa Bèsou? Pitit, manzè, manzè pa m nan. Si m di w sa, depi lè m rankontre w la, nou pa gen anpil jou men m santi m ap viv. Tèlman, m gen yon zanmi m ki rele Diodigo, li di li wè figi m kòmanse ap fè pòpòt wi. Ay! Ban m bon ti manje, gade. M pa soufri menm jan ak lontan ankò. Men sa se bèl bagay. Gade yon fanm mesye. Se yon dyaman wi ke w ye, ke m t ap chèche. Bondye lage sou wout mwen. Yo toujou di w, lò se bon bagay, ou nan men yon move men, Bondye ap retire l nan men move men an epi l ap pote l bay youn ki te bezwen. E dat m ap viv pou kont mwen, epi gade kòman m jwenn avèk ou, manzè Kapwaz. Mwen m ta rele w manzè Ayiti tou senpleman, paske w laj, do w laj, m ka. Lè m laj pase w la, e gason. Mezanmi, bon kote w soti menm? Gason. Gade, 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 men se bèl ti bagay wi li pral met nan manje. Ah, m di w sa, al achte vye manje. Manje yo pa fè m byen. Men kounya, gras a ou men. Men gason, m pa te ka la pou m kite w grangou. M kontan. M kontan anpil. Ay. Bon, wè. M tèlman rive, bon, si w te ka pa menm sòti, paske m pè pou mèt, moun sa k te, moun sa k te lage w atè a, m pè pou l pa vin reklame w. Wi, tout bon. Sa se bon bagay. Ah, m deja di w sa. M ka batay. Paske kote w ye la, ou antre, ou p ap sòti. Ou p ap sòti. Ou pa vle m sòti, Bias. Oh, bon m te bezwen papa Bondye voye lamann. Hein, e lamann wi ki tonbe lakay mwen la. Antouka, Bias, pwofite. Ou wè jodi a, ou pa konn demen. Ah, m ap pwofite, manzè. Si yon moun ta nan plas mwen, ou pa ta pwofite. Se Biasou yo rele m. Antouka, m ap fè yon ti vire la, ou konprann? Ou ban m fòs, paske aswè a, m vle aswè a se yon jou espesyal, manzè Kapwaz. Aswè a, pou jan w byen pran swen m, ban m manje, bon manje. Aswè a se pou m montre w kiyès Byasou ye. Aswè a, manzè Kapwaz, aswè a, fò l espesyal. Ou vle aswè a espesyal, Byasou? Yes, manzè Kapwaz mwen. Bèl nègès mwen. M anvi chante. Byasou, ou vle aswè a espesyal? Plis ke espesyal. M ale tande, ou anvi fè m di twòp. Aswè a, fò l espesyal. Pito w ale vre, Byasou. Antouka. Pa gon kote m vle ale m pa jwenn. M sezi wi. Men ou te tèlman bay bon sèvis dènyèman la, m pa ta ka pa chèche w. E vre? Men ou konnen, Abi se zanmi m. M pa vle nan pwoblèm avè l, Abi jalou anpil. She's really jealous. So m pa vle nan pwoblèm avè l, e zanmi m li ye. Sa k te pase last time nan, se te plan l. Pale de Abi, Abi, Abi. Si Abi te konn fè yon bon djòb pase sa, m pa t ap la. E vre? Cheri dènye fwa w te tèlman fè yon bon djòb. That's what I'm here for. Really? Yes. M vle pou w kontinye fè djòb lan. Are you sure? Yes. M vle pou w pran m kòm chwal ou pou w galope m. Pou w manipile m. Yes. What else? Sa w ka fè? Fè sa w gen pou fè. Yes. Ala Abi la. Oh my God. Ou wè? Pa gen Abi ankò ki egziste nan vi m non. Ou mèt bat mwen wi. Fè sa w vle. Wi, ban mwen. Wi. Wi baby. You so freaky. Oh, I like that. Ou pa t montre m tout sa non. Abi? Kiyès ki Abi an? Abi se yon moun konsa l te ye. Tino! Mezanmi! Samy! Oh oh! Depi la dènyè fwa, mwen men doktè yo, m ta pral rele w la a. Doktè pou kisa? Oh, vizit doktè sa w ba nou la dènyè fwa a. Ah Tamy, m te di nou m p ap ka rete, e pa fòt mwen. Men m te pwomèt nou m ap tounen, m retounen. Wi, men aprè konbyen jou? Non. Ou pa t anvi wè m? Okontrè m la yon bon ti tan wi, m fè yon bon ti tan la, m rele w, m rele Dani, m wè ankenn moun pa reponn. Oh, epi m pa wè sa non. Yeah, m rele w si l ale, l ale dwat sou voicemail. Oh oh, Kòman w ye enben menm? annou rantre non. Non m p ap rete non, ou konnen m pa rete twò pre la a. So m la yon bon ti tan, m pral, m pral ale talè. Oh oh, a chak fwa w prese ou menm. Ou pa montre m ke w anvi wè m. Se pa fòt mwen, ou konnen. Oh oh. Ou konnen Tamy. Ou konnen m toujou anvi wè nou. Oh wi, ou anvi wè nou. Men kote Dani, l pa la? Poukisa w ap mande m pou Dani? A chak fwa Dani, Dani, poukisa Dani? M la? Men ou konnen. Quand on parle du loup. Oh, sa e Dani? Oh. Sot lekòl. Tina! Dani! How are you? I'm good. Oh. Hey, Tammy. Oh, oh. E pa sè w pou anbrase avan, se Tino. M pale anglè kounye a. Bon, pale anglè kounye a, se sa m wè. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. M kontan wè w wi. Sa plis pase m Dani. Oh, Han gen la. Non. Nou pa gen anyen. Oh, oh. Li pa p antre? M ti rega, poukisa ti rega sa la? Bon, tè m lan bon ti tan la. Pa gen anyen, Tamy. Oh, oh. Ou pa janm vle rete, poukisa Tino? Non, mwen m ap fè yon ti rete kounye a. On dirait que vous mijotez quelque chose derrière mon dos là. Non, pa ditou, pa ditou, Tamy. Pa ditou. Oh, oh. ti rega, bagay. M di w ann rantre, ou di w p ap rantre, lè Tani parèt, se, oh oh. M ap kite nou mijote ti bagay nou an sekrè, men je lâche pas l'affaire comme ça, hein. Non, tout bagay anfòm, Tami. Kòman w ye, Tami? Mete. M kontan wè w. Tami fache wi. M pa konn sa l genyen non, m pa fè l anyen non. M pa konn pou ki rezon, paske se de sè nou ye. Okontrè, l achte linèt sa pou mwen, zye m t ap pede ban m pwoblèm. Epi li mennen m ka doktè, epi yo ban m linèt. Ou panse l ta gen pwoblèm avèk fason m ye a? Li sanble sa wi. Oh! Bèl manzè m nan. Bèl manzè. Apa w gentan dòmi? Humm. Ka tann mwen. Humm. Ou ta tann, ou ta tann mwen. Ou frèt? Ah! Ay! Pou jan w ban m manje, jan w pran swen m. Sonje m te di aswè a, fò aswè a espesyal. Humm. Tande m. Li frèt. Ay! Ou bezwen pou papi Biasou chofe w. Ah ok ok Klimatizè sa pa nan rans vre non Manman Sa w genyen bèl nègès mwen Kite m kite papi Biasou pran swen de ou Ou ka byen dòmi Bèl ti dyaman Bondye voye ban mwen. Banm chofe w. Humm. Pral anmède m kote m te ye an. Demare vot! M te di w kite m an repo. Djo! Djo, ti koko kote w ye? Djo! Sòti! Vini, sòti. Sòti. Lakay mwen. Tèt chaje. Sa k gen lakay ou? Kite m fè yon ti tan lakay ou a. Kite m fè yon ti tan. Kote, kote dyaman an? Ah, m pa konnen. Ban mwen lakay mwen. Ban mwen ti. M ap vini, m pral gade, m pral gade. Jezi renmen m vre! Manzè, men Djo Digo wi cheri. Oh, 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 ala kay Biasou, pòt ouvè pou kont li, Biasou son milyonè. Ay, manzè cheri, manzè. Sa bagay sa ye la a? Kote Biasou? Sa bagay sa ye la a? Jezi, Jezi. Biasou! Jezi, papa, sove m non, Jezi. Gason, m di w, men mete w deyò, mete w deyò la m pwen. Ou fè m manke pran nan bagay sa la. Mete w deyò al jwenn bagay ou a. Joe e zanmi m ou yo wè nan ki. Ok, ok. Joe, a sonje w mete m deyò. Al jwenn bagay ou a. A sonje w mete m deyò. Bondye k sove m. Mwen ak ou n fèt nan menm fanmi. Tou piti ansanm nou grandi. Te panse lanmou n pa t ap janm fini. Reyalize ke m te nan manti. Pou lòbèy ak byen materyèl. Pou lòbèy vye bagatèl. Ou gentan swete m t al nan syèl. San lanmò ka rive. Yeah. Ma monte, ma monte, oh. Ma monte, yo ma swipe. Fè monte, fè monte, oh. Fè monte, yo ma swipe. Hey, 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 hey. Ma monte, yo ma swipe. Hey, hey, hey. Fè monte, yo ma swipe. Chak moun ka gen pwoblèm pa yo, pa janm panse lavi.